Ou se yon tizè sinema? Ou renmen gad bèl fim, feyton, seri, dokimantè? Le pli souvan, ou gade yo sou Netflix. Men, ban m di w yon bagay, ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa pa gen okenn fim ayisyen sou Netflix? Non pa m se Dumerson Luberice, ret branche pou plis enfòmasyon. Ok, ok, ok. Nou retounen aprè poz la. Jodi a m pral pale nou de poukisa pa gen okenn fim ayisyen sou Netflix. Men avan tou, fò m ta di nou kisa ki Netflix la. Nou pa panse sa? Ann swiv avè m. Netflix se yon platfòm ki pèmèt itilizatè li yo gade film, seri, dokimantè. Sesi, yo gen plis ke 100 milyon abone e yo disponib nan plis ke 50 peyi. Donk, Netflix patou e yo chaje konteni. Lè m di yo chaje konteni an, sa vle di chak jou yo mete omwen anviwon on dizèn fim, seri ak dokimantè sou platfòm nan. E avantaj ke Netflix genyen, abònman li yo pa chè ditou, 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 ditou. Abònman yo kòmanse nan 7 dola 99 pou yo rive nan 13 dola 99. Donk, on pay monnen. Mwen sot di nou kisa ki Netflix la. Men kounya, kite m di nou kijan Netflix te fè kreye. Paske, ok, se si ke chak jou n ap gad fim sou Netflix, men kiyès te vin a ide sa? Kiyès te di ann kreye Netflix? E poukisa yo te kreye l tou? Donk, avan menm pou m rive nan sijè nou an ki se poukisa pa gen fim ayisyen sou Netflix la, fòk nou wè kote Netflix sòti, ki objektif li, eksetera. E pou nou wè pou kòman l chwazi fim yo e sa k fè pa gen fim ayisyen sou li. Netflix se yon konpayi ameriken. Li kreye nan lane 1997. Anpil nan nou la, nou potko fèt. Pa la timoun 2000 yo. Brèf, wi. Men alepòk, lè Netflix te fèt, li pa t yon platfòm de streaming. E sesi di, alepòk, nan ane sa yo, kesyon streaming an liy, nou wè sa m ap di nou an. Donk, alepòk, kisa k t alamòd, se te kasèt. M pa menm rive nan nivo DVD. Se te plis kasèt. Te kòmanse gen DVD a, men se te plis kasèt. Nan sèten peyi, men Ozetazini, avèk lòt peyi devlope yo, te gentan genyen DVD a. Men li pa t trè trè an vòg. Donk, se te epòk kasèt e DVD. Se sa yo ki t ap mennen. Donk, lè yon fim sòti, se swa w al gade l nan sinema, oubyen w achte DVD a, oubyen w achte kasèt la pou w gade l lakay ou. Men, lè Netflix fèk kreye, odepa, se te yon konpayi ki te konn louwe kasèt avèk DVD. Donk, ou ale, ou di, ok, m anvi gade, ann pran yon egzanp, m anvi gade, ki fim m te ka di sa? Bon, m pa gen okenn fim nan tèt mwen. Men bon, m pran yon fim lakay nou, byen ke se pa sa. Brèf, m anvi gade yon Tonton Bicha, oubyen yon Dezirab, yon Jesifra. Ou ale, ou lwe kasèt la, yo ba ou l, ou al lakay ou, ou gade l, epi lè w fin gade l, w ap pote l tounen. Se sa l te ye. Donk, se rezime a, se sa Netflix te ye. Men, nou konnen ke lè w gen yon konpayi, fòk ou evolye avèk tan an. Tan an kòmanse ap avanse, 2003, 2004, 2005, tan an ap avanse. Moun kòmanse pa itilize kasèt ankò. Yo plis itilize DVD. Donk, Netflix kòmanse ap adapte avèk tan an. E sesi vin kòmanse gen kesyon streaming, byen ke li pa t popilè, tout moun pa t konn itilize l, men kanmenm li te kòmanse la. Netflix kòmanse ap mete ti bagay disponib an liy, tou piti, ki pa twò ekstravagan. E sesi, alepòk, yo te plis konn mete fim ki pa t fè gwo hit yo, ki pa t gwo fim yo. Paske fim sa yo, yo te konn peye mwens kòb pou genyen yo. Donk, yo te plis konn mete yo an liy. E de jou an jou, lè n ap kite epòk DVD, n ap avanse vè epòk online la. Donk, Netflix vin totalman yon platfòm streaming. Donk, se yon platfòm ou peye pou gad fim. Tadan! Mwen sot fè yon rezime de kisa ki Netflix, kòman l te kòmanse Etc. Men la kounye a, pati ki pi enpòtan an, mwen pral pale nou kijan Netflix chwazi fim li yo, oubyen seri, oubyen dokimantè k ap disponib sou platfòm li yo. Donk, si nou vle pale de poukisa pa gen okenn fim Ayiti sou Netflix, dabò fòk nou konnen kijan Netflix chwazi fim k ap disponib yo. Gen 2 fason Netflix chwazi pou yon fim disponib sou platfòm li an. Premye fason an se, Netflix fè yon kontra dirèkteman avèk konpayi ki pwodui film nan. Donk, lè yo fè kontra avèk konpayi sa a, yo jere kesyon dwa dotè, kesyon kòman revni yo ap ye, eksetera. Tout ti detay ki genyen. Epi lè sa a, Netflix pran fim nan, li mete l sou platfòm li an. Donk, revni yo, kòb ke Netflix fè sou fim sa a, li pataje l avèk konpayi ki fè fim nan. Eksetera, epi ti rès kòb pral jwenn aktè, aktris, moun ki te patisipe, eksetera. Brèf. Donk, kòb la separe, mwatye mwatye, selon jan kontra a ye, oubyen 70 30, selon jan kontra a fèt la. Sa e premye fason pou Netflix chwazi yon fim. Se jis fè kontra a dirèkteman avèk yon konpayi de pwodiksyon fim, epi tout bagay regle. Men, pral vin gen yon pwoblèm. Paske nan lane 2015, E Sony ki se youn nan pi gwo pwodiktè fim ke n konnen, konpayi fim ke n konnen nan Hollywood la, te sibi yon atak hacking. Donk yo te pirate Sony, pirate baz de done yo, eksetera. E se lè sa yo met kèk dokiman deyò, jounalis, ou konnen jounalis, m p ap di mo Ayisyen renmen di a, men jounalis renmen foure nen yo kèk ti kote. Nan foure, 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 jounalis yo vin jwenn yon kèk, jounalis yo vin tonbe sou kèk dokiman. Dokiman sa yo, kisa yo te vin di? Yo te vin tonbe sou pri ke Netflix te konn peye pou fim yo. Donk, jounalis yo vin jwenn pri Netflix konn peye pou yon grenn fim. Pa ko sezi non, pa ko sezi non. Si n gen ti dlo, bwè ti dlo. Paske m pral di nou konbyen kòb Netflix te konn peye pou yon sèl grenn fim. Rete la. Tann wi, bwè yon ti dlo avan m ban nou chif la. Èske n gentan fin bwè dlo a? M pral ban nou chif la. Netflix te peye 4,88 milyon dewo pou 68 film sèlman pandan 1 an. Ban m repete. Netflix te peye 4,88 milyon ewo pou 68 film sèlman pandan 1 an. Èske nou konprann? Donk, ou lwe, se kòmsi m te ka di Netflix lwe 68 film pou 1 an avèk 4,88 milyon ewo. Aprè 1 an, li pa ka pibliye yo sou platfòm nan ankò. Donk, nou konprann se lajan k ap depanse. Netflix vin di kèt, men nou kòmanse depanse twòp kòb nan kesyon pran fim nan men konpayi pwodiksyon sa yo. Fòk nou chache yon lòt solisyon k ap pi bon pou nou. Paske nan kesyon peye konpayi yo pou nou itilize fim yo pandan 2, 3 zan, l ap rine nou. Nou pa fè anpil kòb, wi. Nou pa fè ase kòb. Netflix vini avèk yon lòt ide. Kisa ide a ye? Se Netflix Original. M di Netflix Original, wi, nou pa di m mal pwononse l? En en. Bon, se nan franse, pa anmède m. Pa anmède l, pa anmède l. Ebyen, Netflix Original la, kisa l ye? Se yon manyè ke se Netflix ki pral kòmanse pwodui pwòp fim pa l, pwòp seri pa l, pwòp dokimantè pa l. Lè sa a, fim sa yo, oubyen seri sa yo, li genyen l avi. E sesi li pa gen pou l peye pou yo, paske se li ki peye pwodui yo. Donk Netflix pwodui fim li, li mete sou platfòm li, jiskaske lamò nou separe. Donk se sa, an rezime. Brèf, donk Netflix vin wè ke kesyon pran fim nan men lòt moun nan, li pa nan avantaj li. Netflix kòmanse pwodui fim pa l. E sa k fè w ap wè anpil seri avèk film, w ap wè yo gen banyè Netflix Original. Donk se sa, an gwo, se sa Netflix vle. Men kounye a, ban m detaye kisa ki Netflix Original la. Paske Netflix Original la, pa konsa Netflix pwodui fim nan. Gen kritè tou. Ann avanse. Kijan Netflix chwazi pou yon fim antre anba banyè Netflix Original la? Men avan banm di nou, Netflix Original la, yo te kòmanse avè l nan lane 2017. E sesi kòman pou mete fim ou oubyen pou mande Netflix pou l sponsorize fim ou, kòmsi ou gen ide a pou yo di ok m pral antre l anba Netflix Original la. Kijan l ye? Li pa yon bagay ki fèt dirèk dirèk de moun k ap pwodui fim nan a Netflix. Paske, ban m di nou, pa egzanp mwen menm si m ap pwodui yon fim la, m fin pwodui l, pa fin pwodui l alò. Pa egzanp mwen menm la si m ap pwodui yon fim, m gen ide a, m al kot Netflix, yo ap reponn mwen, oubyen si m voye yon email bay Netflix, m rele yo, yo ap reponn mwen. Paske Netflix li menm, li pa deal dirèkteman avèk pwodiktè yo. Yo pa fè sa ditou. Si w ekri yo, yo p ap menm reponn ou ditou. Paske kòman l ye? Netflix fè afè kòmsi li deal avèk moun ke l konnen deja. Donk li deal avèk de konpayi ki egziste deja. Moun sa yo, yo rele yo de distribitè oubyen pafwa yo konn rele yo nan domèn sinema agregatè. Agregatè la, kisa li ye? Se yon konpayi ki la, li pou verifye fim nan. Ou vin avèk istwa la, ou di ok, Pa egzanp, mwen menm la m pral fè yon fim sou lavi Ti Mari. M al kot agregatè la, mwen di l, mwen gen yon fim ke m anvi fè sou lavi Ti Mari, men fim nan, ide a, script la alò, men aktè ke m ap genyen pou m k ap jwe ladan l yo, men tout detay. E sesi, pou m byen di nou, li pa gratis, sèvis la pa gratis. Sa pral depan de agregatè la, gen yon peye de 1000 dola jiska X, sa pral depan. Chak moun gen pri pa yo. Donk ou peye pri a, ou pote script ou, ou pote tout bagay lè, tout done fim nan, yo analize l. Si yo menm yo wè l bon kounya, y ap pran l, yo pral prezante l bay Netflix. Epi kounya la, si Netflix li menm renmen l, y ap dakò ok n ap sponsorize sa. E la, Netflix ap ba w tout mwayen posib pou fè fim sa. Aprè sa, li pral disponib sou Netflix. E sesi, fim sa yo, yo gen tip de materyèl ke Netflix mande. Lè m di tip de materyèl la, sou ribrik sa a m ap salye Kepas TV, ki te ban nou yon ti kout men nan rechèch yo. Gen tip de kamera ke Netflix mande pou fim nan choute. Donk, yo gen yon lis kamera yo mete la, si fim nan pa fèt avèk kamera sa yo, li p ap pase sou Netflix. M pa di tout fim ki sou Netflix yo non, la m ap pale de fim ki anba banyè Netflix orijinal yo. E gon etap ke m pa di nou tou, Kisa etap sa ye? Se lè w fin prezante l bay agregatè la, agregatè la pral prezante l bay Netflix li menm, ou menm ou gon pitch pou fè. Pitch la kisa li ye? Se langaj kouran ameriken an, se yon diskou. Fò w fè yon diskou sou fim nan w pral fè a, pou eksplike kisa fim sa pote de nouvo, poukisa fim sa bon pou Netflix, e ki aktè ke w genyen ladan l, e aktè sa yo, èske yo se yon sipèsta, èske se de moun ke moun ap anvi gade yo, èske yo jwe byen, ki leson fim ou an gen anndan l, ki mesaj ou vle fè pase anndan fim ou an. Ou gen yon ti diskou pou fè, voye ale, swa online oubyen sa pral depan, ou ka ale nan biwo yo dirèkteman pou fè pou fè pitch la, pou voye ale, e se lè sa a Netflix pral voye repons ba ou. E sesi Netflix ap reponn ou. Kit l ap di w wi, l ap pran fim nan, kit l ap di w non, y ap reponn ou kanmenm nan mwens ke 30 jou. Donk se konsa pou yon fim antre sou Netflix anba banyè Netflix orijinal la. La, mwen sot eksplike nou 2 fason pou yon fim disponib sou Netflix. Mwen ban nou premye fason an, ki se Netflix pran fim yo dirèkteman nan men konpayi ki pwodui yo a, lè te gen pirataj, eksetera. Mwen eksplike nou pati sa deja. Dezyèm fason an, se ke ou gen ide fim nan, ou prezante l bay yon agregatè, epi ou prezante l bay Netflix, Netflix pwodui fim nan pou ou. Li ba w kòb, li sponsorize l. Sa se dezyèm fason an. Men, gen yon lòt fason ankò. Sa k fè m pa t mete l, m pa t di 3 fason, paske sa, m konn konsidere l mwen menm kòm yon fason souzantandi. Sa fè m rele l konsa. Se paske la a, se yon sòt de kèt o trezò li ye. E konsa mwen m renmen rele l. Sa k fè m di se yon kèt o trezò, se lè w fè yon fim, ou enskri fim nan nan de festival. Sa ke n pa gen kòm kilti lakay nou Ayiti. gen sa k rele festival fim. Sa m ka fè yon lòt videyo sou li pou m eksplike nou an gwo kisa ki yon festival de film. Men, ban m ban nou egzanp ki trè pwòch nou. Nou gen film Freda ke Gesica Généus pwodui, ki te patisipe nan anpil festival. Pami yo, youn nan pi gwo festival zòn Ewòp la, e pitou, e pli presizeman frankofòn nan, ki se Festival de Cannes. Donk, festival la se sa, ou patisipe nan festival, pil moun gade, eksetera. Brèf. Donk, Netflix li menm, li gen des ajan ke l toujou voye nan chak festival yo pou ap gade fim ki pran pri oubyen fim ki bèl yo. Donk, lè fim yo patisipe nan festival yo, si ajan Netflix voye yo renmen yon fim, lè sa yo kontakte pwodiktè la oubyen reyalizatè a, yo di fim sa a, mwen renmen l, mwen ta renmen genyen l sou platfòm Netflix la, ann negosye. La a kounye a ou pral negosye a Netflix e fim ou pral disponib sou gwo manman penmba platfòm nan. Men, kounye a la nou pral poze m yon grenn kesyon. M konnen n ap poze m li. N ap di m, kòman fè Freda pa disponib sou Netflix? E m pral di nou avan m reponn kesyon an, se pa Freda sèlman kòm fim ayisyen ki te patisipe nan festival e ki te pran pri nan festival yo. Nou gen fim Kafou a ki te patisipe nan anpil festival tou, e tan dot fim ke m pa bezwen site la. Poukisa yo pa sou Netflix? Ebyen, kesyon an trè senp. Paske ajan Netflix te voye yo pa enterese. Swa pa istwa la, swa pa kisa fim nan degaje kòm mesaj, oubyen swa yo jis pa renmen fim nan, oubyen pati teknik yo tou. Donk, se sa an gwo repons la. Pou m rezime pou nou, twazyèm pati a se ke ou ka jis enskri fim ou nan yon festival, si festival la dakò ou pase fim nan festival la, Netflix toujou gen moun nan festival yo, de ajan k ap gade, k ap swiv festival yo, e fim ki toujou pòte pri yo oubyen fim ki bèl yo, Netflix toujou pwopoze reyalizatè yo pou fim sa yo disponib sou Netflix. Donk, Freda pa sou Netflix, Kafou pa sou Netflix. Wi pou nou menm Ayisyen nou wè se gwo fim, yo byen fèt, pwòp, son, imaj, tout bagay nòmal. Men, Netflix li menm, li gen pwòp règ pa l. Li gen pwòp sa ke l vle. Li gen kamera, li gen son, li gen tout bagay ke l vle sou platfòm li an. E li gen mesaj ke l vle fè veyikile nan tout fim yo. Sesi pou m fè yon brèf parantèz, n ap wè dènyèman ta, n ap wè dènyèman, majorite fim yo gen yon sèn LGBT ladan yo. Donk, se youn nan bagay ke nan moman an y ap pwomouvwa. Se youn nan bagay ke youn nan sponsor Netflix yo, se sure ke LGBT ladan. Donk, si w fè yon fim ki pa twò gen sèn LGBT, ki pa respekte prensip e kritè Netflix yo, pati teknik la, pati son, lòt pati sa yo pa bon, se sure ke yo p ap rele w. Wi, nou fè ti efò dènye tan sa yo. M ap pale de Freda, Kafou, lòt fim ki pwodui yo. Men nou pa fè ase efò. Sa k fè m di sa, se paske nou gen anpil fim afriken ki disponib sou Netflix. Sa k pase? Script yo bon, ide a bon, mesaj yo vle veyikile a bon, tout bagay kòrèk, yo antre sou platfòm nan. Men mwen menm sa m ap, sa m vle pwopoze pèsonèl a mwen menm, mwen menm di reyalizatè yo, fè yon ti efò tou piti. Pa wè pati teknik fim nan, pati teknik fim nan, Netflix pral pwopoze w, ann eseye antre anba banyè Netflix orijinal la, ke n ap eseye pwodui yon fim pou Netflix pran aprè. Ekri yon bèl fim, mete yon bèl senaryo, epi chwazi de moun, paske si yo te di nou gen pati script pou di ki aktè k ap anndan fim nan e kisa aktè sa ka pote. Chwazi Jimmy Jean Louis, chwazi Jesca Geneus, chwazi Fabienne Cola menm si l pa jwe ankò. Chwazi de moun, ba yo yon pwojè ke m si ke, m si e sèten, si jodi a Netflix ta di, ok pwojè sa m pran l, Fabienne Cola t ap dakò jwe ladan l. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an. Donk chwazi de moun ki lou, ki fè pwa, prezante pwojè a, epi depi Netflix renmen l, l ap finanse l. La, nou prèske rive nan fen videyo a. Donk, an rezime, kisa l ye? Poukisa pa gen fim ayisyen sou Netflix? Pa gen fim ayisyen sou Netflix paske fim nou fè deja yo pa koresponn avèk kritè de seleksyon Netflix yo. Se vre ke gen de fim nou gen son bon, imaj bon, jan m sot di l la, men sonje m te di nou, pou yon fim anba banyè Netflix orijinal la, yo rekòmande w de kamera pou itilize pandan w ap choute fim nan. Donk, menm si imaj ou pi bèl ke lakansyèl, depi se pa t kamera yo te mande w la, li p ap sou platfòm Netflix la, presizeman anba banyè Netflix orijinal la. Kounye a nou pral di, men poukisa yo pa jis sou Netflix san yo pa ke yo pa anba banyè orijinal la? Mwen pral di nou ke Netflix jis pa enterese avèk kontni yo e avèk moun ki patisipe. Paske vann yon film, se tout yon package li ye. Fòk film nan enteresan, ide a, mesaj vle fè pase a, e aktè yo tou, e gen kip lòt ti detay ankò. Pa egzanp, m pral pran nan jan m te sot di l talè a, ou pa ka mande pou Netflix pase yon film pou kounya la, san ke yo pa gen yon ti mesaj LGBT anndan l. Yo p ap pran l. Reyalite a la anba je nou, nou pa ka fè ipokrizi, fòk nou asepte l. Donk, pou m reponn a kesyon ankò, ankò, ankò e ankò, pa gen fim ayisyen sou Netflix, se paske fim nou fè deja yo pa koresponn avèk kritè ke Netflix etabli yo. E jodi a la menm, si yon Ayisyen vle fim li disponib sou Netflix, li trè fasil, se jis ekri yon bon senaryo, chwazi de bon aktè, fè tout bagay ou kòrèk, al prezante pwojè w. Epi, on sait jamais, petèt ke Netflix ap finanse fim nan, l ap pwodui l, l ap disponib sou platfòm nan, menm jan Afriken yo fè l. Jan Boss Ben te ka di l, si yo fè l, nou ka fè l tou. M ap remèsye tout moun ki te gade videyo sa. Mwen di w mèsi pou sipò nou, mèsi pou èd nou. Se vre m konnen ke nou te kanpe pandan yon bon ti tan, wi. Mwen sorry paske yon bon ti tan te long anpil, paske nou kanpe plis ke, nou gen plis ke 1 an ke depi nou pa fè videyo, platfòm nan te kanpe. Men la, mwen vle di nou ke nou retounen. Jan Bob C te di l la, nou back for good! Donk nou retounen e sesi mwen pwomèt nou, fè pwomès la, n ap jwenn videyo regilyèman. Donk n ap jwenn videyo, platfòm nan tounen. Mezanmi, swiv Ciné Lakay, sipòte m, ban m ti ankourajman nenpòt kote nou wè Ciné Lakay, kit sou Facebook, kit sou Instagram, kit sou TikTok, kit sou YouTube, nenpòt kote a, Ciné Lakay. Byen fasil, se C-I-N-E L-A-K-A-Y. Donk, Ciné Lakay, swiv nou tout kote, ban nou love la, ede nou, ban nou ide w, di nou sa w panse, e di nou ki pwochen videyo w ta renmen nou fè. N ap toujou la pou ou, pou nou pot enfòmasyon sou sinema ayisyen an, pafwa etranje tou. M renmen nou, ke lapè anvayi.